konnen moun ki gen mèt yo kòmsi chen bout ke yo. Ou pa tande Moïse Jean Charles, ou pa tande mesye dam SDP yo. Mouvman sosyopolitik Debloke Ayiti, gang si. Paske otomatikman w al jwenn yon pouvwa ki aksepte negosye, daprè tout rapò ki sòti nan Sant Kal Levèk, rapò rnddh, yo di le pouvoir d'Ariel Henry nan li de konivans ak bandi. Gaz moute nan manifestasyon an, pa t gen 500 moun non nan lari an. Ou pa tande Moïse Jean Charles, ou pa tande mesye dam SDP yo. Depi 11 septanm yo fin siyen sa nou te kapab rele yon akò, depi lè sa yo, yo mete kò yo de kote. Kòmsi yo vin anfas lapopilasyon, se vre. W ap tann te di se yo pou yon gouvènans apeze e efikas. Mentnan, ki moun k al chèche yon apezman? Se moun ki grangou, ou gen yon gaz k ap dewouvore w, ou al dèyè yon bout bannann pou w peze gaz la. Ou dakò? Ekoute, mesye dam ki t ap mennen batay nan lopozisyon yo, youn nan pi grann feblès yo te genyen, yo te gen mèt. Dakò? Ou te mèt wè chyen an move kou move, li pa fouti jape mèt li, mòde mèt li. Ou konprann? Kòmsi ou te mèt wè chyen an move, kèlkeswa ras chyen an, alman, bèj, depi w wè mèt li k parèt, li konn lage zo devan l, li pa fouti jape. Ou mèt wè l ap vole plante, l ap vole nan kòlèt li, ou konprann, swete l byenveni, bon retou a la mezon, men jamè mòde l. Kiyès ki mèt SDP? Donk, ekoute, mwen menm, m pa nan yon espesifisite, m ap pale nan yon kad jeneral, lè politisyen ayisyen yo gen mèt. Men site non kèk pou nou avèk mèt yo. Ikonpri sektè w ap pale la yo. Li pa yon sekrè pou pèsòn ke menm yo menm te di ke Reynold Deeb te ba yo 9 milyon de goud pou pèmèt 52 kanntenè pase. Dakò? Li pa yon sekrè pou pèsòn, ou tande nèg yo konn al nan pewòl, konn al dèyè lajan. Dakò? Ekoute, donk, la fwa dènyè ou pa t konnen bagay pwodui bon gou, se kiyès, kiyès ou konnen k ap vann pwodui bon gou isi? Ki moun ou konnen, mwen avè w, ki gen pwodui, ki di m yon nèg politik. Aprè Youri kounye a k ap fè ti efò, ki gen Leyogàn kanmenm k ap fè yon ti bagay pou laye, ki moun isi ou konnen ki nan bagay? Tout nèg k ap fè politik, yo gon kote ke yo mare. Ou mèt kwè yo ale, men kòd la nan ke yo, y ap rale yo tounen. M pa konn si w konn peche pwason. Gon jan w lanche zen an nan dlo a, ou konprann, pwason an pran li, ou kite l prale. Men, l ap kouri, men w ap rale l retounen. Donk, fò m di w yon bagay kòmsi isi, pwoblèm nou, li anpil. E fòk gon batay ki fèt avèk enpe de vyolans pou n sòti nan sa n ye la. Paske pwoblèm peyi a ap entèprete pa dè politisyen, alòske se politisyen yo k kreye pwoblèm nan. Alòske politisyen yo viv de pwoblèm nan, de kriz ki gen la. E se yo menm ankò k ap di, vwala, men kisa nou pral fè, men sa nou ta dwe fè.